Gade kilè l ye la, Benji poko rantre mesye. Epi dat papa m ap mande pou misye la, bon sa m pral di la menm. Bon, kounye a la, lè yo Benji vini, kisa l pral di m menm? An di ki papa m mande m pou li, m di ki m voye l. Men jiskaprezan ki l poko rantre. Kote w te depi maten? M te pi ba kote w patnè m. Te pi ba kote w patnè w? Sa w t ap fè kot patnè w la? Konnen antanke ti jèn gason t ap pale kèlke choz enpòtan. Antanke yon ti jèn, ou la ou t ap pale kèk bagay enpòtan. Ban m di w yon bagay. Wè mwen menm, mwen se gran frè w. E ou gen yon jan pou viv anndan kay la. Ya, m konnen sa, men ki jan pou mwen menm, jan m ap viv la pou mwen m santi m alèz. M santi e sèl fason sa m te kapab viv ankò. Se sa w di. E konsa w wè l. Ban m di w yon bagay. Ou konn kiyès papa m ye deja, pa vre? Imajine w, depi maten ke ou soti, mwen menm m chita anndan kay la, m pa janm wè w. An di ke mwen menm ankò, mwen pi gran pase w, e jan ke ou konpòte a, m pa konpòte konsa. Ya, m konnen se gran frè m ou ye, se vre, men sa vle di, ou pa t konnen kote m t ale, sa vle di, de sa m ta wè pale a, just te rele m cho. Li te pick up mwen cho, e sa fè m te gentan rive kote l, m pa t gentan di w sa. Eksplike m kisa ke ou t al fè. Monchè, grand choz. Ki grand choz sa? Grand choz, wi, byen di. M ka di w pa kwè, paske se di m ap di w se pa wè w wè. Konprann? Wè pandan m sot nève la, pa di ke ou ka pran m nan nenpòt ti may. Sa pa gen ti may, frè m, sa pa gen ti may. Ou konnen gran frè m ou ye. Respè pou ou. Pa gen pwoblèm. Monchè, sa pa fè m wè patnè a nou t ap pale a menm, bagay sa, kalite ti lady ki gen nan zòn nan ki anfòm konsa, men. Oh, piti. Hey. Ou potko wè mennaj pa? Non, m pa t wè l. Ok. Tèt chaje, piti. Sa, mwen m pa konnen kote l pral avèk ti nèg sa menm, piti. M jwenn yon bo la, piti. Si w wè l. Pa di. Ah, ou menm pou de twa jou, yon lòt ti bagay la. M pa pran pawòl. Ah, bon ti bagay. Ah, di w sa. E pou di. Ti yo anfòm menn. Ou konn sam renmen ankò? Ti levanjil frè, ti bagay nòmal klasik. Shit! Jan w di l la. Ooh, klasik klasik frè. Yo, ou konn Ti Lyon deja. Li di ki ta renmen ki ou montre medam sa yo. Vre, enben depi w vle frè m, depi w ansanm avè m. Depi w avè m 100% ba nou non. Ba nou yo a ou konnen jan n vire bagay sa e lady sa yo jan mwen ansanm avèk yo ankò yo pa bezwen konnen w depi senpman antre ou di ou sou sa yo avè w. M di w bagay. Bon kòman fè se mwen ki gran frè w la ebyen se te yon m jere ke m pa ka jere l pandansetan ke defwa perimèt la nan men m. Imajine w kapab gon kout dòm ki manke. Kout koze w menm se pa Ayiti. M pa wè ti gason mwen an. E ou pa jwenn li? Bonswa medam. Salut. Kòman nou ye la? Nou byen. Kisa nou fè jodi a la? Nou genlè pa fè manje paske m wè nou chita. Fè manje? Ou te wè se vant isit la m pa konprann ou. Sa vle di la ke depi maten ou sòti pa vre? Avan ou t ale ou pa t fè manje hein? Kounya ou wè zong mwen ka sanble a moun ki ka fè manje pou ou pou kite pou ou di mwen. Ou te kite sèvant isit la? Bon manman m pa la, papi m pa la, e lè yo vini sa y ap manje? Bon yo konnen m pa te la. An! Ou pa t la. E nou menm menm? M pa t pran, m pa t pran. Epi nou pa ka manje manje nan chodyè tou. Menm nan si w bezwen manje, al fè manje w. Se konsa menm? Ebyen ok, mèsi. Antouka. Ya frèm, jan m di w la, frèm, lady sa yo si tèlman anfòm. Ou wè pou mwen menm, m pa sèmante sou vi men m wè pou mwen, tankwè m pa ta gen medam sa yo. An pawòl, li gon bòkò m tande ki pale de yo di frè, bòkò yo di nan zòn nan ki pa manje anyen ki frè. Ou wè bòkò sa depi w parèt devan l, ade, nan fason w vle l la l ap voye w moute. Se vre? Oh, fason w vle l la frè m. Mwen m pa ta konseye w non, paske wè mwen menm, m fyè de tèt mwen, e m kwè ke m ap rive a talan pa m. Vre? Gen de nan yo, jan m wè yo a, e pa tout moun k ap pran pawòl non. M kwè sa se vre, men malerezman, m kwè nan talan pa m, m ap pran pa m. Antouka mwen menm, m t ap ret tann ou la men m pa t janm wè w. Soti m ap soti la menm. Epi, m poko fè rès ankò non, soti san m pa konnen. Pa gen pwoblèm frè m, ou pa bezwen okipe w, just m ap nan kay la. Ebyen li li ye. Pa gen pwoblèm. Pitit, m pa konnen kisa Oscaline panse li ye nan kay sa non. Antouka mwen menm li reprezante yon gran sèvant li pa konn anyen. Medam, kot manje nou fè medam? Enben, se yon konplo, di m non. Non, vire tounen. Non, mwen vle konnen. Vire tounen n ap chat la sou yon telefòn, yon telefòn vire tounen. Men telefòn pa fèt pou chat ankò. Non, telefòn gen lè yo pou nou chat. Nou pa fè manje, nou pa fè anyen, menm tout lajounen ou nan lari, ou nan lari. Moun pa konn sa w ap regle nan lari. Bouda a si w bezwen manje, mete chodyè a sou dife, fè manje. M ap chèche, m ap chèche pou nou, m ap chèche. Si m jwenn yon bèl nan lari a la, m vin avè l pou nou. Ah, pa pou nou. Konnen, oh, sorry, si w vle fè manje, si w vle manje, antouka, gen kote ki vann manje, gen chodyè, ou konnen. Fè manje w, paske w pa konn sèvant la, konprann? Non, nou la, mwen m sansib pou nou tou. M pa si m jwenn nan lari, m pa ka manje. Ou sansib pou nou, ou pa sansib pou tèt ou, ok? Fè manje w, ou pa nan pil pale sa, ok? Ebyen, se sa, se sa ki enterese nou. Kòm nou di m pou m chèche manje nan lari a, ebyen, m al may brase. Egzakteman, Ebyen, kontinye chat. Shit, man. Levanjil sa yo bay pwoblèm nan zòn nan. Sa m ta fè avèk levanjil sa yo? E m konnen m pa jwe. Pa ka gen de mèt nan zòn nan, se yon sèl mèt ki sipoze gen nan zòn nan. Levanjil sa yo ban m pwoblèm. Swa m kite zòn nan, oubyen yo kite zòn nan. Moun pou ki kite l menm se levanjil yo. M pa ka kite zòn nan. Paske sa m konnen sa m ap sèvi a e pi fò. Pa ka gen de mèt. Se yon sèl mèt ki gen nan zòn nan. E m konnen, e m konnen, apre sa m pa wè yo, se yo k Bondye pou mwen. Se pa m chita la twòp, m ap fè yon sòti de Madikan, kouman ye la pitan? Ou konnen n ap regle papa. Monchè, levanjil yo ap bay pwoblèm nan zòn nan. Fò nou chache yon fen pou nou fè avèk yo. Kisa w di nan sa piti? Fò n fè yon fen avèk yo la. Ou konnen nou pa jwe. Nou pral mouton lòt bandi pou yo. Wi, nou pral mouton lòt bandi. Pa ka gen de chèf nan zòn nan. Se yon sèl chèf pou gen. Se yon sèl chèf. Mwen menm pou sa wi. Ou vanyan. Pitit gason. Ou mèt ale. Ok. Papa m mete nou lekòl, ap peye lekòl byen chè pou nou, nou menm se sèl mache fè vakabon nan lari. Papa m kite m la ansanm avè nou lakay la, e mwen ki pi gran. E pou m ka siveye nou, m ap plede ban nou konsèy, konseye nou pou nou konnen kòman pou nou viv. Nou menm se sèl mache fè vakabon nan lari tout jounen, fè depi nan maten ou sòti ou pa janm rantre. E papa m pa la, e mwen sèl, mwen sèlman ki lakay la, mwen pa konprann nou menm, sa k ap pase nou menm blòdè? Ah, toutan, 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 men non bagay fucking lekòl, bagay sa yo. Bagay sa yo, pou mwen menm sa m ap jere a, pou mwen menm yo lè m pi merye. Ay, bagay pèdi tan, pèdi tan, bagay nèg ap pase grangou sou vant lekòl, men. Aprè lekòl la, yo pa fè pou moun manje, pa ba moun kòb, bagay sa yo. Mwen m jwenn plas mwen nan lari a pi byen, m just pi alèz menm. Men non, ou pa gen pou wè nan sa, se lekòl la pou ki fè nou vin devni yon moun demen. Fòk ou fè lekòl la, se sa pou ki fè w vin ka vin devni yon moun demen, si w pa fè lekòl kòman w ap fè devni, w ap leve tankou yon vòlè nan lari, yon vye vakabon k ap mache fè zenglendo nan lari, se sa w ap aprann nan lari a. Si w pa ale lekòl se sa w ap aprann. Mwen nan sa m ye, nan sa m ye a m pi bon, m pi bon. Pou mwen nan sa m ye a. Ay nan bagay fucking lekòl pèdi tan bagay. Bon, ok, talè. Lekòl te bon konsa epi lè w chita, anyen w p ap regle, w fini lekòl anyen w p ap regle. Mwen m jwenn plas mwen nan lari a pi bon, ay mwen ki ka retire m nan lari a. Yo di m anpil tou pou mwen, menm si w wè m pa nan kounya nan moman an, men m te fè efò kanmenm, m fini klas mwen, se inivèsite sèlman ki rete m. Men on jou kanmenm, si w wè mwen menm m pa t gentan rive fini nan inivèsite a, men nou menm nou ta fè efò, nou pa ta sipoze nou tout la ta rive menm jan, fòk nou youn nan nou kapab fini pou nou ka devni yon moun demen pou nou ede papa nou, paske papa nou redi anpil ansanm avè nou, papa nou redi anpil, se pa konsa pou wè l blòdè. Dayè, m gen pou m al nan mache a, papa m te kite yon kòb nan men m pou m t al nan mache, m gen pou m al nan mache a pou m al achte kèk bagay pou m ka fè, pou m kite pou papa m pou pita. Pa gen pwoblèm sa, ou mèt ale. Lè w vini, n ap pale, n ap pale plis sou sa. Ebyen ok, dakò, fè sa ou vle pase mwen pa menm pèdi tan pa ansanm avè l paske nou menm, yo met pa ansanm avè nou se pou gremesi nou pa tande, nou pa pran konsèy, dayè fè sa nou vle nan lari a, m pa konn koze, m degaje m. E pa fwa, gang nan li itil tou, Degaje m, soti nan lari a la, nou pa pale, nou degaje m, m pa menm pèdi tan ansanm avè nou ankò, m santi m pi alèz nan gang nan, ou mèt ale, fè sa nou vle, m pa rantre ladan l ankò, degaje m. Sè Maryàn nou pwale, m pral priye pou li. Sof ke sè a, li gen yon bon ti tan, nou kwè ke n ap preche levanjil, li poko ka repanti. Avèk le sekou Jezi, m kwè ke Bondye ap frape kè li, y ap repanti kanmenm. Wi, Se Bondye ki konn kè. Wi, Bondye pa gen anyen li pa ka fè, Bondye fè tout bagay. Salut. Bonswa. Kòman nou ye? Bondye beni nou medam. Amèn sè mwen. Kay sè a m prale manman nou m pa konn si l la. Manman nou pa la. Oh shit! Oh shit! Gad jan seri medam fè nou wont. Non mwen m sezi paske timoun yo pa respekte sèvitè Bondye non. Jezi ap pwoteje paske yo pa konn sa yap fè a. Nou swete Bondye pwoteje yo paske yo pa ta dwe varye konsa. Bondye konnen. Bondye ap sove yo paske yo pa konn sa yap fè.